Malgre nèg fè m mawon se peyi a, yo eli m depite malgre yo fout mwen nan prizon. Ou konprann, sou tout akizasyon politik. Alò, yo te mete w nan prizon pou vòlè machin. Se pou sa. Non, pa di kaka konsa, ou pa kab di kaka konsa, ou pa kab di pou vòlè machin. Men se sa, wè mwen pyès sa. Se pa konsa pou di kaka menm, sa w ka konte la pou vòlè machin, non. Se yon akizasyon kochon yo te mete m nan prizon. M pa konn vòlè. Non, tande, mwen menm, wè, wè, m pap di, m pap di w fè ekskiz, ou granmoun ou fè, bon, ok. Li fèmen. W ap pale avè m, nou pale yon bagay. Se mwen menm ki di w, ok, malgre tout sa yo fè m, tout moun konnen isi se yon peyi, moun fè sa yo vle kont yon moun, e yo mèt fin fè w li, si e pa ou menm ki pran fizi w fout touye yo, menm lajistis pa bezwen al avè yo. Paske lajistis, dayè, si yon jounalis. Juno, èske w konfime ak senatè Lanoud? Wi, Lanoud, wi. Si jounalis la manke w dega, ou fè, ou depoze plent pou li, li p ap menm okipe w. Si l di yon bagay ki. M vle w konfime avèk senatè a ke Lanoud. Ak zanmi w, ak. Non, m vle w konfime avèk Lanoud. Yo p ap menm fè anyen. Tèlman se yon jistis tèt anba. Senatè. Nèg la di sa l vle sou pèsonn. Senatè. Li di pa li jan l vle. M ap pale avè w. Ou konnen m pa vòlè. Ou konnen byen se yon konplo nèg yo te fè kont mwen. Konfime l ke Lanoud. Bon, kounye a ou ka Konfime senatè ke nan non. Senatè, senatè. Konfime senatè ke nan non Juno Jean Baptiste. Senatè. Li t ap taye nan ULCC tou? Senatè, senatè, ban m di w. Ou an ond wi? Mwen an ond. Wi, ou an ond wi, senatè. Bon, pe enpòt, pe enpòt, pe enpòt mwen an ond. Dakò. M ap toujou di menm bagay la. M ap toujou di nèg yo lè y ap pale, fòk yo kontwole bouch yo. Men se. Fòk tonnè boule m, senatè, ou pa ka fè m yon mèrd. Ou ka touye tout moun nan sant. M rele Jean Ismaël Valcin, mwen ou pa ka fè m anyen. Ou mèt touye tout moun nan, ou mèt mache touye tout moun nan sant senatè Willo Joseph. Kounye a ban m pale avè w si w vle m travèse sou m ap travèse avè w kounye a. Ou mèt mache touye tout moun nan sant, mwen ou pa ka fè m anyen. Ou mèt mache touye tout jounalis nan sant, ou pa ka fè Jean Ismaël Valcin on mèrd. Ok? Fè wòl ou konn sa w ap di ak djòl ou w ap pale. W ap pale a Jean Ismaël Valcin patwon. Ok m pa bezwen nèg kenn nèg Ayiti Willo Joseph fè sa w vle fè a eskize m oditè boukante lapawòl la ou pa ka fè m anyen ou pap fè m anyen m ap nan sant lè m vle ou pa ka fè m anyen ou pa ka fè m anyen ou pa gen menas ou pral fè m ok ou pa gen kenn menas ou kapab fè m gon òdonans ki libere w tout bagay pi rèd wi kò nou an pi rèd ke nèg k ap fè kidnapin yo. Alèz se nan di sa w vle di sa. Nou fè plis bagay toujou nan anmerde peyi a nan anmerde moun. Pa gen pwoblèm. Epi w ap di bagay w ap rakonte sa ki. Tande wè kounye a mwen m ba w pale wè nou rele m ap pale avè w Alèsten alèz li pale avè w nenpòt sa w vle di di l. Lè yo arete w moun talè lè yo arete w moun. A e pa bagay sa m ap pale avè w. Men non. Ou te vin poze m yon kesyon poze m kesyon an epi m reponn ou epi fini. Ou gen yon radyo nan sant. Lè w ap pale a jounalis nan sant. Radio Konba FM 90.9. Lè w ap pale a jounalis Radio Konba FM yo, w a pase yo lòd la. Men ban m chans pou m poze w kesyon an, Willo Joseph, si w vle. Mwen menm, sa m di w la, m di w konsa, w ap di m yon bagay, di m li, oke, pa gen pwoblèm. Wi, men fò m fè ti rapèl la pou ou, paske ou di w libere avèk yon òdonans. Fò m fè ti rapèl la pou ou, Willo Joseph. Fò w ban m chans pou w fè. Maten w pale la. Ou pale lòt kote, men fò w ban m chans m fè ti rapèl la pou ou. Lè w nan prizon, yo arete w pou yon bagay. Yo ka arete w pou kidnaping, pou vòl, pou vyòl. Men, depi w libere, se bagay fini. Men tout moun nan sant te konnen Willo Joseph te nan prizon pou machin, pou vòlè machin. Men yo konnen m pa vòlè. Yo konnen m pa t vòlè, yo konnen. Otomatikman gon jij, le jij dè jij, le jij dè jij libere w avèk yon òdonans, tout akizasyon tonbe, men w t al nan prizon pou vòlè machin. Èske w dakò? M pa, non m pa t ale pou vòlè machin, m pa t vòlè machin. Kisa w te fè a machin nan? Bon, se paske yo pa t kapte m ki fè yo t arete m nan. Sa w te fè a machin nan, Willo Joseph? Sa fini, sa pa enterese m, sa fini. Ok, dakò. E pi fò nan yo pa la pou. Sa pa, sa fini. Sa w fè avè yo? Paske sa w di la, gen nan moun se touye pou touye yo. Moun konn fè mal pou kanpe, enben kontinye, kontinye fè mikwo la tounen fizi toujou, epi ok, kontinye anmède tout moun, konprann, kite nèg mete w devan pou ap fout vannen moun, epi konprann tout moun ap kanpe gade w konsa. Depi yon nèg se anmède w anmède moun, w ap viktim. E sa fè mwen pa anmède pèsonn pou m pa viktim. Mwen, tout moun ou wè la, depi se mwen ki pou pwoteje, mwen pwoteje. M pa nan detwi moun, m pa nan anmède moun. Mwen di l ankò, lè yon nèg chwazi anmède moun, y ap anmède w osi. Kama p ap padone w. Monchè, mwen menm, m gon avantaj, m se nèg Laplèn Nò, m pa janm anmède moun. Si le fo pou m fè yon bagay pou Ayiti, m ap kontinye fè l. Si se sa w rele kòm anmède. Ou pa fè anyen pou Ayiti, monchè, w ap fè bagay pou tèt ou. Si le fo. Kòb ou pou fanmi w. Fanm ou a mennaj ou, madanm ou. Ou pa gon mèd w ap fè pou Ayiti. Sa se akizasyon. Ni mwen ni ou. Bon, nou pa gon mèd n ap fè pou Ayiti. Tout sa fè nou n ap regle. Depi yon moun mete mikwo a sou li tankou yon fizi pou l vin pale avè w. Pou l vin ba w kòb. Senatè, nou, senatè, nou pa. Senatè, senatè, nou. Ou mèt pale avè li. E nèg pa w li ye. Senatè, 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 nan Boukante Lapawòl, nou menm nou pa fè tout sa w di yo. Nou pa fè yon mèd pou Ayiti, monchè. Se afè kòb nou n ap regle. Non, se. Zafè nou. Fè mikwo a tounen fizi pou fè moun pè, pou yo pote lajan ban nou. Sa n ap regle. Kite li pale, wi, kite li pale. Kite li pale. Senatè, nou pral fini. Ban m mande w kesyon sa a, nou pral fini. Petèt, m pa vle nan kont ak granmoun, men san m di w yon bagay, si lè fò m repoze w kesyon, m ap repoze w li ankò, tonnè boule m, senatè, w pa ka fè m yon mèd. Ou ka touye tout moun nan sant. M rele Jean Ismaël Valestin, mwen ou pa ka fè m anyen. Ou mèt touye tout moun nan, ou mèt mache touye tout moun nan sant senatè Willo Joseph. Kounye a ban m pale avè w si w vle m travèse sou m ap travèse avè w kounye a. Ou mèt mache touye tout moun nan sant, mwen ou pa ka fè m anyen. Ou mèt mache touye tout jounalis nan sant, ou pa ka fè Jean Ismaël Valestin yon mèd. Ok? Fè wòl ou konn sa w ap di ak djòl ou w ap pale. W ap pale a Jean Ismaël Valestin patwon. Ok? M pa bezwen nèg kenn nèg Ayiti Willo Joseph. Fè sa w vle fè a. Eskize m oditè Boukante Lapawòl la. Ou pa ka fè m anyen. Ou p ap fè m anyen. M ap nan sant lè m vle. Ou pa ka fè m anyen. Ou pa ka fè m anyen. Ou pa gen menas ou pral fè m. Ok, ou pa gen kenn menas ou kapab fè m. Senatè, sa w fè de sètifika rantre, deklarasyon patrimwàn ULCC a? Ou wè sa w ap di m nan, se lajistis. Ou tande kouzen, se lajistis. Kidonk, mwen fè, mwen pran desizyon lalwa te mande. Epi, fini. Kidonk, si yo gen lòt bagay pou al fè, n ap tann yo. Men nou fini, nou fè sa pou nou te fè, nou fini. Èske w te fè deklarasyon patrimwàn rantre a, senatè? Gade, bon, m pa gen pou m di w si m te fè l. Bon, se lajistis, se ULCC, lajistis. Bon, m pa bezwen di pèsonn moun si m te fè l ou pa. Èske w konn lajistis, ULCC. Èske w konn yon nèg, yon ansyen direktè jeneral ULCC ki te rele Claudy Gassant? Y a deside. Èske w te rekonèt Claudy Gassant? Ban m di w, ban m di w, gen lè, w ap pale a yon moun ki konn peyi a anpil e ki konn anpil moun nan peyi isit. Mwen menm tou, m konn anpil moun tou, m konn Ayiti. Se Lavalas mwen ye, ou konn Lavalas konn tout moun. Lavalas pa janm pè pèsonn, ou konn sa byen. Lavalas la pa janm pè pèsonn, ou e pa t pè lame Dayiti. Mwen m pa, m pa, ann avanse. Èske w te rekonèt Claudy Gassant? Èske w te rekonèt Claudy Gassant? Ok. Èske an 2019, Claudy Gassant pa t ekri w pou w te fè deklarasyon patrimwàn rantre w te some w? Bon, sa w di m nan pa enterese m, bon mwen fè deklarasyon yo deja, mwen fini. Ok, se sa w te bezwen konnen, bon mwen fè yo, mwen fè tout, epi fini. Mèsi anpil. Dakò, mèsi. Alò, ban m eksize m wi, ban m eksize m, bourik Sendomeng gon jan w aji avè l. Ban m eksize m oprè de tout oditè Boukante Lapawòl. Mes excuses à tout oditè Boukante Lapawòl. Gon jan w trete bourik Sendomeng. Li vin an kat pat ak tout labou, w resevwa l konsa. Oke? Ak kat pat, ak labou, w resevwa l konsa. M vrèman eksize m pou eksitasyon mwen, m pa konsa, ou wè se ri m t ap ri. Donk, menas Willo Joseph yo pa ka entimide kenn moun ann Ayiti. E yo di, toujou di, e m pa vrèman chonje pwovèb la, men vrèman, vrèman, vrèman dezole Alex Saint-Cyrin, vrèman se pa Jean Ismaël Valestin sa, dezole Guerrier Henry, dezole tout moun, tout moun ki kwè nan Jean Ismaël Valestin, e mwen te eksite, men gon jan senatè ap pati, fò m te ka moutre li, bon wè li di li pa gen anyen, mwen menm tou m pa gen anyen avè w, men sof ke lè yo arete yon moun, w al nan prizon, yo arete w pou vòl, pou vyòl, asosyasyon de malfetè, kidnaping, vòl a men ame, gon chèf dakizasyon k pote. Lè yo t arete Willo Joseph la Mayisad pou vòlè machin. Jij Bernard Sainvil libere Willo Joseph, se fini, se fini, piske se le juge des juges, yon jij enstriksyon ki libere Willo Joseph, epi tout bagay fini, tout chèf dakizasyon tonbe. Alò sa m te vle klarifye avèk Willo Joseph an 2019, m tande tout pale yo, m petèt, m pa gen moun ki voye m, e pa gen moun ki ka voye m tou. M rele Jean Ismaël Valestin, m se nèg Laplèn Dinò. Ok, m se Laplèn Dinò, m se yon kafou. E li pou nou de. Li pou nou de. Menas pa menas, entimidasyon pa entimidasyon, n ap la. N ap toujou la. Nou konnen sa n ka fè. Nou konnen tout sa n ka fè. Pouvwa n nan men nou, nou touye lè n vle, nou rache lè n vle, nou egzekite lè n vle. Men peyi a e pou nou tout. M ap mouri lè Bondye vle. M ap mouri lòske Sen Jak Mari a deside. M pa pè kenn moun isi. M p ap travay pou kenn moun, m pa pè kenn moun isi. Men demen maten, w a pran san w a tande tèt ou. Tout sa w di nèt Willo Joseph. E vrèman ankò, m ap prezante ekskiz la, m koube m byen ba. E pou sa k pase aswè a, m ap sanksyone tèt mwen Juno Jean Baptiste, m p ap nan boukante lapawòl demen swa. M deside sanksyone tèt mwen, mwen p ap pale, paske m pa t dwe eksite. Men afòs bourik la ranni twòp, fò te ka stope bourik la. Bourik la ranni, fò te kab stope l. Nou pa vòlè, nou p ap janm vòlè. Nou p ap janm vòlè Willo Joseph. Se stil pa nou. Mes excuses a tout moun, tout moun ki konn tande Boukante Lapawòl, m vrèman koube m byen ba pou m prezante nou ekskiz sa a. Men m ap jis raple pou Willo Joseph, sa m te vle pale avè l la, nou poko klarifye li. Nou ta vle eseye klarifye l. E n ap toujou renmen di l, Jino s on chevwone, metye a pa gen kesyon bestyal. Gen movèz repons. Il y a des questions bêtes, men pa de kesyon bèt. Pa de kesyon bestyal, Willo Joseph. Pa de kesyon bestyal. Ekskize m, ekskize m ankò yon fwa. Demen swa n ap jwenn Jino Jean Baptiste sèlman nan Boukante Lapawòl. Mwen chwazi sanksyone tèt mwen pou sa k pase aswè a. M pa t dwe monte paske y a mes auditeurs, les auditeurs de Radio Méga, les auditeurs de Boukante Lapawòl, nou pa merite sa k rive m nan mwen menm aswè a. M prezante nou ekskiz la, men le dossier de Willo Joseph en 2019, en 2019, en 2019, le feu Claudy Gassant te some Willo Joseph pou te mande l pou l te pote deklarasyon de patrimwàn li.